Pè a Mon Lumière, aprè midi a, m pote yon nouvèl resèt pou nou nan kanal Manmiki, ki se, m pral montre nou kijan nou fè ji avèk mayi vèt. Pafwa nou gen mayi vèt Ayiti, nou abitye jis boukannen mayi an nou manje l. Men m pral montre nou yon lòt fason ke nou kapab konsome mayi vèt lan. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen kantite mayi ke m gentan fin koupe avèk kouto. Men kijan w ap fè l. W ap kenbe mayi an konsa, epi w ap koupe l konsa. Jiskaske ou fè mayi an konsa. Lè w fin fè l konsa, w ap al pran mayi sa, ou mete l nan blender avèk dlo, w ap blende l, w ap koule l nan paswa, w ap kite l fè yon ti poze. Ma ki anba a, w ap pran l kounye a la, w al mete l bouyi avèk epis si w vle, epis dous si w vle, pou kapab prepare ji mayi an. M pral montre nou kijan sa ap ye. Antretan, m ap di nou, enskri nan kanal Manmiki pou n toujou ka jwenn bon ti resèt ke m ap pote pou nou. Sa se mayi a k ap moulen lakay nou nan kwizin lakay Manmiki. Blendè ap woule. Ou wè se yon gwo blendè. Ou kapab gen ti blendè pa w, oubyen w gen pi gwo kokenn blendè w, oubyen w gen pwosesadò, kòman yo rele l, pwosesè. Donk, mayi a la, li gentan ap tounen lèt mayi a la. Li pral, li mande pou w byen moulen l pou w kapab ekstrè lèt mayi a pou w ka gen bon ji lakay ou pou madanm ou ak pitit ou. Abone kanal Manmiki. Men, sa se rezilta ji mayi ke m t ap fè jodi an, ji mayi vèt. Kounye a li pare pou l al nan frijidè, m pral jis vide l nan yon boutèy. Apre sa, m ap mete l glase pou fanmi m ka konsome, swa aswè oubyen demen si Dye ve, demen maten. Kijan ke m te prepare resèt lan? Lè ou wè ke m te fin blende l lan, m koule mayi an, m retire ma yo. Krèm nan ke m jwenn nan, m melanje l avèk yon ti bwat lèt, yon kantite yon ti bwat lèt ke nou gen Ayiti an. Apre sa, m mete l kwit. Lè l ap kwit, w ap brase l jiskaske w wè l pran tankou se yon labouyi ki kwit. Lè l fin kwit, ou retire l, ou vide l nan blendè. Apre sa, mwen itilize yon lèt konsantre sikre. Sa a, Nestlé, bon, de la marque Nestlé, ke n ap jwenn achte an Ayiti, ke m sipoze, m mete l ladan l. Apre sa, m melanje l avèk mwatye lit lèt sa a ke m genyen. Ou menm si w pa gen lit lèt sa a, ou kapab mete yon ti bwat lèt non konsantre sikre. Apre, ou blende l. Lè w fin blende l, l ap ba ou rezilta sa a. Mwen menm, kòm m te fè anpil, m genyen boutèy sa a ke m fè. Sa se ji mayi an san ke l poko kwit. Ou kapab konsève l konsa nan frijidè lakay ou. Lè w ap bezwen konsome l kounye a, w ap jis retire l. Apre sa, w ap mete l dekonjle. Epi, w ap mete l bouyi. W ap fè menm pwosesis sa pou jwenn rezilta sa. M espere ke nou te apresye ti resèt sa. Se yon bon fason pou konsome mayi vèt. An pasan, m ap di nou, si w gen mayi vèt lakay ou bezwen konsève l, w ap retire po vèt lan, w ap mete l nan sachè, w ap mare l, epi w ap mete l nan frijidè w nan pati ki anba a. Eksperyans pa m, m konsève mayi an pandan yon semèn, e l toujou kenbe lèt li, l toujou kenbe menm ti gou mayi ke l te genyen an, l pa gen kenn alterasyon nan gou an, nan koulè l. Donk, se yon fason pou konsève mayi vèt lakay ou. M di nou mèsi, nou menm ki t ap swiv mwen. Toujou sonje, nou se imaj ou. Mèsi anpil. Kòmante, abone, like paj lan, pataje ti resèt sa yo. M ap toujou pote lòt resèt pou nou. Tchaw! Sa se ji mayi a manmi ki te fè pou nou. M vini la, m ap bwè ji mayi. Bon bagay. Pa bon pa w. Ebyen, swiv kanal la, like li, epi pataje videyo nou yo. Abone nan kanal la pou w ka jwenn meyè resèt k ap vini yo. Nou renmen w. Se te kanal Manmiki resèt. Tout resèt pou w fè ji mayi pou w kapab bwè avèk fanmi w. Père Mon Lumière.